La Keïsha, t'es un cœur. T'inquiète pas, Evens. Bye. Bye. Waw. Oh mon Dieu. Ok. Bonswa pitit fi m. Kòman w ye? Kòman w pase jounen an? M pase l trè byen wi, e pou ou? Tout bagay byen wi manmi. Kòman w ye menm? Kisa w fè pandan jounen an? Ou konnen, m t ap fè travay anndan, kounye a m al aprann sa, m pa ka soti gade. Men kot lòt medam yo? Medam yo soti wi. Yo soti? Wi. Ou pa konn ki kote y ale? Yo te di m yo pral sou plas la, apre sa yo te gen yon lòt bagay yo ta pral regle kòm yon zanmi yo. Yo di m ap vin talè. Men kòman w ye nan kay la menm? Eksplike m ki mòd de vi. Kòman w santi w ye nan kay la menm? Eksplike m. Manmi, pou m di w tout bagay byen, m jere tout bagay. Ou jere tout bagay. Men Chloé di m ke ou menm ansanm avèk la Keïsha, nou t ap fè tapaj anndan kay la pandan m pa t la. Manman, e pa t anyen non. Se jis, mwen te soti epi lè m antre la, m jwenn lakou a pa bale, anndan yo pa fè pyès travay. M pa m jwenn la Keïsha nan salon an. Epi m ap pale avè l, manmi. Ou konn kiyès la Keïsha ye? Li pa okipe m. M jis di l, la Keïsha m ap pale avè w, li pa reponn. M di l yon pawòl. Men ki pawòl ou te di l menm? Manmi, pou m ka di w pi byen, m pa t di l anyen ki pi mal ke sa non, manmi. M te di l manfouben, e pa anyen ankò non. Men ou konnen, ou pa ka di l mo manfouben, paske li gen san k ap koule nan venn li, menm si w se pi gran, men respè a fò w bay pi piti an. Dalove. Ou wè m ap siye? Se paske m konnen se ou k fè manje, se ou k lave, epi chanm mwen an tou se ou k pwòpte l. Bon! Dalove. M bay respè a wi manman, men pa bliye ke m te di l manfouben an, li retounen repete m li ankò manman. M oblije toke tèt li pou fè l konnen e li k pi piti, m pi gran ke li. Men ou panse se toke tèt la ki te solisyon pou li? Bon m ap pale avè l manmi li pa vle reponn, kisa pou m te fè? M oblije toke tèt li manmi. Men Chloé te di m li te fè travay. Men pa wè rezon pou ap toke tèt li, paske ou deja pi gran se ou pou fè respè w avan pou pi piti a respekte w. Manmi, jan m te wè kay la, m pa t wè l sanble a yon kay ki te fè travay. Se sa k fè ke m te oblije aji konsa, manmi. Epi Chloé, la Keïsha pa konn kijan l ap pale a moun menm. Chloé la, l ap defann li. Li vin di w sa, men travay pa t fèt nan kay la vre. Men m konnen w, Farah. M konnen w emosyonèl anpil. La Keïsha ou annik vini, ou wè l chita sou kanape an, dèske w wè l chita, se sa k fè w toke tèt li an. Men fè prekosyon ansanm avè m tande Farah, paske w konnen m. Se pa edikasyon sa m ba nou, se pa sa m ansenye nou tou oke. Kè a kontan paske mwen te envite la Keïsha nan yon dine yè mwen kwaze ansanm avèl Waw nan dyalòg nou bon li resi dim wi m santi kèm libere kèm vrèman kontan oh Dalove ou genlè pa kontan pou frèw. Ou te vle m kontan? Pandansetan ou wè vi pa w avan an. Ou te bezwen m kontan nan kesyon de dine ou envite Lakeisha l tou wi. Sa pa enterese m Evens. Sa pa enterese m. Paske ou wè vi pa w, ou pa wè pa m nan mwen menm. Kijan m pral kontan pou ou la? Tout tan w nan Lakeisha, Lakeisha. Menm jan ke ou tout tan w ap vin di m Lakeisha. Poukisa w pa ban m bò tou? Mwen menm tou pou m ka di w tou. Poukisa yon bann makak w ap pede fè? M pa ka kontan. Oh Dalove, poukisa w di m ap fè makak lan? Ou pa, ou fè kòmsi ou pa konprann poukisa m di w ap fè makak lan. Ou pa rann kont poukisa w ap fè makak lan? Pandan 2 fwa, ou fè Douby wont poutèt mwen menm, ou santi l bon, ou santi sa nan plas li pou w ap fè? Antanke zanmi, ou santi l bon? Dayè, pa gen relasyon ki pataje ant mwen menm ak Douby. Se jis ke Douby se zanmi w, li vin la, m kapab akeyi l pou ou. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa non, ou gen yon bann makak w ap plede fè fè ti nèg la wont poutèt kisa? Ou wè l bon? E Claude fè bagay sa wi. On ti bagay pase nan kay la li gentan al di manmanm sa. Li toujou ap defann la Keisha li di. La kolonn. Wouch Dalove, poukisa w oblije di m ap fè makak? M pa wè rezon ki fè ke ou di mwen menm m ap fè makak. Ou pa konn Douby, se mwen k konn Douby. Mwen santi ke depi lè bagay sa pase anndan w ou vle chanje. Men, fè m konprann byen. Kisa k pase? Jan ke ou di ou pa gen yon santiman ki pataje antre ou menm ansanm avèk Douby. Men la ou vle fè m santi yon bagay, men poukisa w oblije ap bay tèt ou pwoblèm pou sa tandiske mwen an favè w? Antouka, m santi ke ou pa wè byen. M espere ke ou wè tande, paske mwen menm se an favè w mwen ye. Yo, bèl bèl sak gen? Gen la menn. Ah, m pa wè w menm menn. Ah, ou konnen nèg la monchè, m pa wè w menm non menn. Ebyen, nèg poze papa. Sak gen? Sak bon? Bon. Sak gen pita fò n al fè spò wi menn. Spò? Wi. M pa bagay sa mwen wè. Tout kò m kraze menn. M pa bagay sa ankò mwen wè. Yo menn, fò w fè bagay la, fò w fè pou vin abitye ansanm avè li menn. Ah, m gen dwa ap janm abitye baz. Sak fè sa? Bagay sa yo twò lou menn. Epi baz, ah, m pa enterese menn. Yo papa, fò w fè l, fò w al met ti bagay nan fizik lan menn pou w byen kanpe menn. M pa sou sa menn, m pa sou sa. Bèl do papa, m pa di w menn. Sa li la, pale avè m, pale avè m. M pa di w Douby renmen sè m nan baz. Kisa? E misye anraje menn. Sa vle di misye pat la tout lè ou tap di ke ou pa vle pèsonn apwoche ti zanj ou an menn. Bon, pawòl sa genlè pat rive nan zòrèy misye serye menn. Paske m panse si l te rive, misye pa tap janm eseye al afwonte sè m nan baz. M raple m pandan m ap fè yon ti mache avèk sè m nan dènyeman, epi m mete l chita sou plas lan, m fè yon ti vire m al kot misye, lè m vini m jwenn misye gentan sou plas la. Misye ap pale m o wi, tifi sa chita la, li bagay, li sesi. M di non, misye se sè m li ye, m pa dakò moun apwoche l. Misye pa tande l pa wè baz chak jou, Douby devan lakay la baz. Ou wè pou bagay sa, misye pa gen dwa pile pwent pye l devan lakay mwen baz. E m p ap pale avè l tou. Men zen. La wap depase lè bòn patnèm. Pa bliye misye e kòmsi se 3 frè nou ye. A di m bagay pou sa menn pou misye pa ka pile pit pye l lakay ou menn. A fò ka jere sa mwen wè. Bon, se jan w wè m di w lan menn. Ok, ann kite priyè n pran kantik baz. Gon lòt di ankò? Oh oh, sa pa anyen la. Pale avè m, pale avè m. Monchè, èske w raple w demwazèl dènyeman lè nou te kwaze m te pale w de li, m te wè l la menm? Kiyès? E. La Keïsha? Vwala! Patnè m, M envite la Keïsha nan yon dine la menn. Men l fè m soufri anpil wi menn pou l dakò avè m. Se avan yè la l resi di m. M ap prepare m la, m pa konnen. Fò m al byen fèt. Monchè bezwen m ra la, genlè e nou 2 a k ap byen pase ou menm a Douby. Sa k fè sa? Paske Douby nan dèyè Dalove men ou menm ou nan dèyè la Keïsha. Sa menm pa sou anyen mesye. Men frè m wa degaje w. Ah mwen map poze toujou mwen map tann pam nan. Ebyen menn m pap twò rete non paske m pral chèche yon bagay pou Dalove la e nap pale menn. Men m prale tou menn. Avèk kesyon bagay Douby avèw sa fò n antann wi mesye. Ah m pap okipe w papa mwen m di m pa nan pale a misye menm menn. Ah fò n jere sa mesye fò n jere sa. Ebyen fò n wè papa m di w fò n al fè spò wap fè stil. Pa gen pwoblèm map poze pou sa. Ya. Bon kounya la kot la Keisha e pa dat li fèm mete ansanm m chita la map tann li. Kounya la l pa janm parèt. Kot tifi sa a pran? Oh Chloé, e pa te gentan fini? Chloé, e pa m te gentan fini. Sorry man. Kounya la, dat sa a ou poko fin met rad sa a sou ou toujou? E pa m fini, ou gen yon ti bout m ap pase. Si e te mwen menm, ou t ap pale anpil, e pa vre? Tann mwen, m pral fè yon bagay nan pye m. M espere w fwa sa a lè w vini ou fini. M panse bagay sa w t ap met nan pye w wi. Kisa? E pandan w vin la w foure l nan pye w. Oh oh, m pa ka ranje afè m ti fi. Medam m pa la non, m ap fè yon soti wi. Ebyen Farah, mwen menm avèk Chloé nou pral kay Amanaël lan wi. Ebyen ok, fè atansyon nan lari an. Dakò Farah, ou menm tou. Ebyen Chloé, ou pa tann mwen bò ama, ebyen lè m ap tounen m ap pase pran w. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò. Pa bliye fè pridans ok. Dakò ma chérie. Waw dat sa kot la Keisha. Waw vrèman bèl. Yes. Mwen wè sa. Anfòm. E ou menm? Anfòm. Ok. Oh! Sa e pa la Keisha ki te di li t al kay Amanaël la?